Bonjour tout fanatik Boul Cho, Top 5 TV, kòman nou ye? E mwen swete nou te pase yon bòn nwit e yon bon wikenn tou nan non Granmèt la. E deja n ap di yon gran mèsi avèk li menm ki te prezan ansanm avèk nou diran tout semèn sa la e ki pèmèt jodi an la nou menm nou rekòmanse yon lòt e semèn ankò. E jodi an e ki se deja lendi e jodi an ki se 17 mas 2025 e Ebyen kote nou menm nou prezan avè w la e kote nou pral gen chans pou prezante w ebyen karaktè e men nou menm nou genyen prezan avèk nou sou tablo a la pou tou lè 3 tiraj e a midi an la. Donk mezanmi e de se fwa w ap rete sou videyo ansanm avèk nou pou jiska lafen ebyen pou ou menm pa rive rate enfòmasyon ke nou menm nou pral pataje avè w nan videyo sa la. Donk eseye rete sou videyo a jiska lafen ok pou kapab tande tout sa nou menm nou gen pou di nan videyo sa la. E fanatik Boul Cho 345 TV, e deja n ap remèsye nou avèk nou menm ki toujou fidèl pandan e ki alò ki te fidèl pandan diran tout semèn ansanm avèk nou. Ok, sou tout platfòm nou yo kote nou menm nou te pran le swen pou nou te pataje live nou yo, kote nou te kòmante videyo nou yo, nou te like. Donk nou konnen deja pou nou menm sa se yon gran e sous de motivasyon li ye bò kote pa nou. Lè nou menm e nou wè entèraksyon e fanatik nou yo sou videyo nou yo e sou live nou yo. Donk e. Mezanmi e map di sa e jodi an la e depi yè swa e espesyal lan te fini nan vip an ok ou menm ki pat gentan pran plas paw nan vip an zanmim ebyen e li pa sou responsabilite pa nou ok donk mezanmi e fòm tou fè e Mesaj la pase pou nou. Nòmalman, mwen pap reponn mesaj moun ki pral ekri m k ap vin mande m yon grenn boul oubyen k ap di m mete yo nan vip an epi lè yo genyen y ap donk stil de mesaj sa yo mezanmi m sorry m pap reponn yo ok. Donk si yon moun w ap ekri m w ap ekri m dirèkteman pou ou menm antre nan vip an ou dimwens w ap gen enfòmasyon de vip an ok. Donk. Mwen espere nou tande mesaj la e nou konprann li. Ok? Donk, e pou maten an la, e nou gen sèlman 5 pwobabilite ki prezan ansanm avèk nou sou tablo a la. E nou gen 4 maryaj, nou gen 4 loto 3 chif, e pwent loto nou yo ki se 3 sèlman. Ok? Donk, e deja, pou ou menm ki fèk tonbe sou videyo nou yo, ok? Oubyen ki fèk ap fè konesans avèk platfòm nou yo, e n ap konseye w zanmi m, aktive klòch notifikasyon konsa e ou pap rive rate e yon videyo e lè tou n ap pataje rezilta bòlèt la an dirèk. Donk lè w aktive klòch notifikasyon, si se sou YouTube ou ye zanmi m, ebyen w ap retire l sou pèsonalize, w ap mete l sou tout, ok, konsa a chak fwa nou menm nou lage yon videyo sou chanèl la, ebyen YouTube li menm l ap voye yon notifikasyon ba ou dirèkteman sou telefòn ou, kote ou menm w ap gen pou w vin enjoy videyo oubyen lè nou ap pataje rezilta bòlèt la an dirèk tou ok. Donk depi ou fè sa ebyen se e konsa ebyen YouTube li menm l ap jere w, l ap voye yon notifikasyon ba ou de videyo nou yo epi lè nou ap pataje rezilta bòlèt la an dirèk ok. Epi lòt bagay ankò lè w fin fè sa ou gen sèlman pou w kite yon like sou videyo a, w ap kòmante, w ap ekri nan espas kòmantè yo depi ki kote ou menm w ap swiv nou epi W ap pataje videyo avèk yon zanmi w, yon fanmi ou konnen ki konn jwe, ebyen pou li menm kapab vin benefisye avantaj sa nou menm nou bay nan boul cho. 3 4 5 TV kote inisyativ nou se e fè fè tout fanatik nou yo kontan. Donk e si se sou Facebook ou ye se menm travay la ou gen pou sèlman abòne avèk paj lan epi w ap kite yon like sou li lè w fin abòne ok w ap kòmante l epi nan kòmantè yo nan espas kòmantè yo w ap jis ekri depi nan ki peyi depi nan Alò depi ki kote ou menm wap swiv nou, epi wap pataje videyo a avèk yon zanmi, yon fanmi, enben ou konnen ki konn jwe ki nan domèn nan, enben pou li menm tou kapab vin selebre bingo depi li menm li jwe boul nou yo. Ok. Donk TikTok se menm travay la. Ok, sof ke TikTok li menm ni wap pataje bay, lè w fin abòne epi ou kòmante ou like, epi ou pataje videyo a, ou gen sèlman ou kapab mete videyo a nan favori si tout fwa ou menm ou pa ta gen yon plim a yon kaye pou note boul yo. Ok, donk lè w met videyo a nan favori, w ap toujou jwenn videyo a pou w gade l. Ok, donk e ou menm ki poko antre nan vip a, donk vip a te nan espesyal li fini yè swa, ebyen ou kapab toujou kontakte nou nan nimewo sa ki anlè ekran ki se plis 1 809 994 06 97. Ok, donk se nan nimewo sa nou menm nou disponib nan vip a. Ou kapab toujou kontakte nou pou ou menm vin pran plas paw nan vip a. Donk, pou maten an, jan m te di an, nou gen sèlman 5 boul ki prezan ansanm avèk nou. E nou gen 4 maryaj, nou gen 4 loto 3 chif, e pwent loto nou yo deja ki se 3 yo ye. Ebyen, nou gen premye boul nou la maten an ki se 54, ok, epi nou gen 08, nou gen 69, ok, nou gen 82, nou gen 24 pou nou fini. E pou maryaj, nou gen 80 pa 14, nou gen 80 pa 24, nou gen 62 pa 19, nou gen 21 pa 19 pou nou fini. Ok, donk pou loto 3 chif, nou gen 4 loto 3 chif. Nou gen 111 ki se premye loto 3 chif nou. Nou gen 236, nou gen 543. Pou nou fini, nou gen 162. E pwent loto nou yo, nou raple nou ki se 3 yo te ye sèlman. Nou gen pwent loto nou ki se 1, 4, 5. Donk, se la nou mete yon fen avèk pwobabilite nou menm nou te genyen prezan sou tablo ansanm avèk nou. E deja nou swete w bòn chans avèk ou menm ki pral jwe, nou swete w siksè. Epi, pa ezite, lè w fin pran boul ou zanmi m, enben sonje kite yon like sou videyo a, epi w ap kòmante l nan espas kòmantè, w ap kite di nou nan ki blòk ou menm w ap swiv nou, epi w ap pataje videyo a avèk yon zanmi w ou konnen ki konn jwe, enben pou li menm tou kapab vin selebre bingo ansanm avèk nou. Nou menm nan Boul Cho 3 4 5 TV, ou konn sa li ye deja. E nou li ye, nou pa fè pale anpil. Donk, zanmi m, e se la nou ta sanse mete yon fen avèk videyo a tou. E kisa w ap gen pou fè? Ok? Jan m di an, ou gen pou jis kòmsi kite yon like sou videyo a lè w fin pran boul ou, kòmante l, ok, epi pataje l avèk yon zanmi ou konnen ki konn jwe, ebyen pou li menm tou kapab vin benefisye avantaj sa nou menm nou bay nan Boul Cho 3 4 5 TV. Deja, jodi an ki se lendi, n ap kòmanse yon semèn, donk, zanmi m, e motivasyon an, li anpil nan men nou, ok, donk, n ap mande w pou w rete branche avèk platfòm nou yo, epi toujou sonje, motivasyon travay la, se ki se ou menm li ye, nan kesyon kòmsi like videyo yo epi kòmante, ok, epi pataje l, fè plis moun vin jwenn travay la. Donk, lè nou pataje, nou ogmante pèfòmans travay sa, ok. Donk, m konte sou ou, avèk ou menm ki pral like videyo sa, ki pral kòmante l. Epi zanmi m, se la nou mete yon fen avèk videyo a. Donk, rete branche pou nou kwaze nan rezilta live pita. Tchaw!